Destinasyon Lakay Prod se yon estrikti ki pran nesans nan lide pou pèmèt moun konnen plis bagay de Ayiti pandan pwojektè a fikse sou depatman Nòdwès, yon fason apa nan sousi pou vann yon lòt imaj de peyi Dayiti, avèk tout sa ki fè fòs peyi a, sila anpil moun deyò peyi a pa t konnen. Premye objektif nou se fè pwomosyon pou tout sa ki gen wè ak kilti, touris ak tout resous nou genyen yo tankou moun avèk tout sa anviwònman an fè nou kado pou byennèt moun, pandan n ap itilize resous lokal yo ak konesans epi ladrès yo. Misyon nou bay tèt nou se fòme, enfòme ak distrè piblik la, toujou nan menm lide ki mache bab pou bab ak byennèt moun. Destinasyon Lakay Prod se yon dekouvèt k ap aprann ou konnen valè kote ou soti.